Mesye dam, bonswa e bonjou. Se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou yon fwa de plis sou panèl la. E aprè midi a, nou prale pale de yon lòt sijè ke nou panse ki ekstrèmeman enteresan e ki ap enterese tout moun k ap gen chans pou wè videyo sa a. Nou pral pale de la teknoloji. E nou pral wè enpòtans teknoloji a genyen atravè lemonn pou diferan aktivite ke yon moun kapab antreprann. E nou pral wè tou e difikilte ke teknoloji a genyen ladan li pou yon ansanm de peyi soudevlope nan lemonn e ke chak peyi sa yo, yo chèche tire yon avantaj apati de teknoloji sa a. E nou gen mesye yo sou panèl la ansanm avèk nou ki pral fè kòmantè e ke m panse ke nou menm k ap swiv videyo sa a, oudimwen ki pral swiv videyo sa a nan lè ke w ap gen chans pou wè li, w ap tire yon konklizyon, yon bagay de, m te ka di, e k ap pwofitab pou ou e nan videyo sa a, kote ke nou pral pale sou la teknoloji. Mèsi Pastè. Donk, medam, mesye, bonswa, bonjou. Donk, se ankò yon fwa yon plezi ke jodi a nou nan kote ke nou pral brase ide sou yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Donk, se enpòtans teknoloji a genyen, sitou nan peyi pòv yo, e enpòtans li tou nan peyi pòv yo, e m te kapab di kòman tou li, ki enpak li fè tou, non sèlman nan peyi pòv yo, e nan peyi rich yo. Donk, medam, mesye, nou kontan nou ansanm avèk ou. Mèsi. Alò, se yon bèl tèm, e kòm nou konnen, medam, mesye, se Lafay Luckner, e tèm nan ekstrèmeman enpòtan, se sa k fè n te vle antre ladan li egzakteman san ke nou pa t di w non. Alò, tèm sa li vrèman efikas e l ap fè ravaj, e mwen apresye, mwen apresye li, mwen espere ke nou vini ak anpil ide pou sa k ap ravaje mond lan. Byen. E de nos jours nou reyalize ke e kòman ke jan enfòmasyon li veyikile rapid a lèd de teknoloji a. Tout moun gen aksè a lenfòmasyon kèlkeswa kote ke li ye, kèlkeswa nan peyi enfòmasyon an e ap pase ke tout moun gen chans pou yo wè li. E nou kapab di se gras avèk teknoloji a. Tankou jan nou te di li nan entwodiksyon an, li gen yon kote ke li gen yon avantaj, li gen yon dezavantaj ladan li. Pa egzanp, nou wè ke li fasil pou nou wè sa k ap pase keseswa ou ann Amerik, keseswa ou ann Ewòp, oubyen ann Afrik, oubyen nan Karayib la, ou gen chans pou wè tout sa k ap pase atravè lemond. Nou menm mesye, ki avantaj ke nou wè ke, oudimwen, èske li pa nesesè ke pou peyi ki soudevlope yo pa ta pwofite de teknoloji sa a, de fason aske pou yo kapab pwokire sètèn bagay oudimwen opòtinite ke yo ta dwe pwofite de teknoloji sa a pou yo fè de bagay ki ekstraòdinè, menm antanke peyi soudevlope? Byen, mèsi. M panse ke teknoloji a bay yon opòtinite avèk sitou lè peyi pov, pou ke yo menm yo fè yon kanpay, d'une façon ou d'une autre, pou ke yo vann sa ke yo gen kòm patrimwàn anndan peyi yo a. Donk, si n ta pran egzanp, anpil peyi pòv, men yo gen des ressources humaines ki fyab, men gen anpil, kòm si m ta di w, nan peyi rich yo, gen de moun, de miltimilyadè, ki toujou bezwen kote ki pou yo vin repoze yo. Si m ta pran le ka de Ayiti, sa vle di se yon posiblite pou vann labadi, pou vann yon pakèt resous ki genyen anndan peyi a pa rapò ak teknoloji a, paske via avèk entènèt, paske gen yon pakèt peyi ki konn, yon pakèt moun yo konn panse ke Ayiti pa gen de bèl chèn dotèl, men via avèk entènèt, lè w monte, ou klike sou Ayiti, w ap tike otèl, ebyen ou pral gade, ou pral di bon, ebyen, sa m te panse de Ayiti a, se le kontrè. Sa vle di ke teknoloji a gen yon pakèt opòtinite li fè non sèlman avèk peyi pòv yo, men peyi rich yo tou, yo vin an komen akò avèk peyi pòv yo. M panse ke sou pwen sa a, li ekstrèmeman enpòtan. Donk, sou rezo sosyal yo pou vann sa ke w genyen kòm patrimwàn, sa ke w genyen kòm resous pou pèmèt ke touris kapab antre anndan peyi a, vin envesti, non sèlman vin envesti, men vin fè touris tou. M panse ke sou pwen sa a, li ekstrèmeman enpòtan. Men, on dirè ke gen de moun tou nan peyi pòv yo, paske anndan peyi pòv yo, ou jwenn anpil moun ki mal edike. Sa vle di ke lè yo mal edike konsa, yo konn itilize l a dòt fen. Olye ke yo prezante de bagay plizoumwen fyab pou vann sa ke yo gen kòm patrimwàn anndan peyi an, men yo konn vann pito de bagay negatif. Sa vle di, sa, defwa, la, teknoloji an li detwi nou an pati. Sa vle di, via avèk teknoloji an, nou, kote yo, olye ke yo te kapab vann sa ke nou gen kòm patrimwàn avèk lòt peyi yo, men yo fè lekontrè. Donk, sa vle di ke, pati, lè w jwenn moun anndan sosyete a ki sivilize, ebyen yo konnen tou, men kòman pou yo fè pou yo vann, yo itilize, eksplwate teknoloji. E anplis tou, lè nou gade tou, nan peyi pòv yo toujou, e menm teknoloji sa, lè menm jan w wè Wilner t ap pale a, sa vle di ou ka kèlkeswa peyi nan mond lan, ou rete an kontak, ke w te an Azi, ke w te an Amerik, ke w te an Afrik, ebyen via avèk teknoloji, swa entènèt oubyen pa avèk kòl telefòn, pèmèt aske ou kapab konnen, an konesans de tout sa k ap pase sou bout tè a. Li vin parèt ke pa rapò a teknoloji a, vin pa gen peyi pòv ni peyi rich. Sa vle di sa pral depann de jan ou eksplwate l, de jan ou itilize l. Donk m panse ke se lansanm de sa. Epi gen yon ansanm de ti eleman ankò anndan sosyete a, e avèk teknoloji an toujou, lè n pran telefòn, e te konsa tou li bon kote, konsa tou detwi yon lòt kote. Paske telefòn jodi a, donk si n ap pale de teknoloji, m panse telefòn nan se yon gwo pilye pou n te kapab fè yon kout pye ladan l. E li se yon gwo mòso, men konsa tou gen gwo pwoblèm ki poze sitou anndan fwaye avèk kesyon bagay telefòn nan. Donk lontan, e pa rapò a telefòn, pa t konn gen telefòn, men gen de bagay ke ki te konn ap pase anndan fwaye a, ebyen pèsòn moun pa konnen. Ebyen moun yo viv, yo fè tan yo ansanm. Men telefòn nan vin kreye yon pakèt zizani, yon kesyon de kòd, etsetera. Donk teknoloji an, li fyab, li nòmal pou kèlkeswa peyi an, men sa pral fason, sa pral depan de jan ou menm ou itilize l ak ki fè ke ou itilize l. Ya. E, ok, ya. Alò, lè n ap pale de teknoloji, nou pa ka pale de teknoloji san edikasyon. Li ekstrèmeman enpòtan. Toutafè. E yo tout anbwase, espesyalman edikasyon. Ou kapab wè efè negatif teknoloji a fè sou peyi soudevlope yo, se pa menm efè sa li fè nan peyi devlope yo. Pa egzanp, les grands pays nan mond lan. Pa egzanp, w ap wè lòt peyi yo itilize la teknoloji pou konstwi, pou fabrike, e tout akseswa ke yo ka itilize nan teknoloji, avyon, elikoptè, bato, tou sa, e nan pwodiksyon yo, nan agrikilti, nan fòs lame yo, w ap wè yon seri de dwòn kounye a, e y ap fonksyone, gon yon pakèt bagay pozitif ke peyi devlope yo itilize. Sa vle di, pou pale de byen e bon itilizasyon e teknoloji a, se bon edikasyon pou genyen. Efè negatif li menm li fè sou sosyete ki mal edike yo, sosyete tèt anba yo. Sosyete fou nou genyen yo. Si nou ta konsantre nou, si nou pèmèt mwen fè yon ti kout pye, m kwense m Ayiti la. Paske lè w pale de teknoloji, efè negatif li fè, mwen m kwè se plis sou Ayiti. An, se plis sou Ayiti paske nou nan rezo yo, nou gen lemond nan men nou, nou wè kòmantè, nou wè jan de imaj mond lan pibliye, avèk imaj nou menm nou pibliye an Ayiti, se pa menm. Alò, lè w, si nou fon kout pye nou rive Ayiti, efè negatif ki genyen, se tout afè konplètman negatif. Nou pa itilize teknoloji a pou anyen, nou pa byen pwofite l pou anyen pozitif. W ap wè ou gon volim jenès kounye a la, se sèlman pibliye bagay k ap fè moun mal, detwi moun. Ou konprann sa m di w la? Moun nan kanpe jodi a la, li pa menm fin wè, li wè yon enfòmasyon, li pa menm ka verifye l, li pa konn ki kote l soti, li pa konn sous li. Okenn kote, ebyen l pran li, li pibliye l. Moun nan, nan kèlkeswa si fason moun nan ye a, yo wè l, olye teknoloji a nan peyi soudevlope kankou Ayiti, menm si moun nan ap benyen nan san, l tonbe, l te ka gentan kouri pran l, li sove li, se pito l rale telefòn li, l ap grave moun nan k ap benyen nan san, pandansetan l te ka sèvi moun nan yon èd, li gentan sove lavi moun sa. Alò, se tout yon gwo pwoblèm, e si nou ta pran site enpak negatif ke teknoloji a fè sou peyi soudevlope kankou Ayiti, e pou m fini, m t ap di nou, e pi gwo pwen ki pi fè m mal la, se lè yo itilize li pou fè moun mal, pou fini avèk yon seri de moun. Pandansetan, plen bagay ou ka itilize l. E moun ki fabrike l, ki vini avè l yo, nou te gen dwa swiv yo kòm modèl. Men se pa sa nou fè. Byen, e nan ka sa a, nou wè ke Lafaye li pale ke baz pwoblèm nan, ke teknoloji a, se di kote edikasyon li panche, ke li wè ke se yon kesyon de mank d'éducation de la part de certaines personnes e ke ki rann ke a chak fwa ke yon sitiyasyon difisil ki prezante, olye ke yo pote èd bay moun ki afekte a, se moun nan prefere rale telefòn li pou l pran imaj de fason aske pou l lage sou rezo sosyo. M ka konprann sa. E, men, an deyò de sa ke Lafaye di e Lape di, men nou, se nou tout, nou tou le twa ki la a, se Ayisyen ke nou ye. Kisa ke nou wè ke Leta ta dwe fè, espesyalman Leta ayisyen, de fason aske pou teknoloji sa a, pou n ta itilize li de manyè pwofitab pou chak grenn Ayisyen. Paske si nou ap pale de edikasyon, sa vle di n ap pale de teknoloji, sa vle di ke n ap pale de edikasyon tou. Èske kounye a la a, anndan lise yo, gen laboratwa? Anndan inivèsite Leta a, gen laboratwa? Oudimwen, èske yo pratike sa yo rele teknoloji a? Èske teknoloji a, se sèlman nan telefòn tout moun tande li, yo wè li, yo al sou YouTube, yo al sou lòt bagay, e yo itilize senpleman? Èske Leta ayisyen pa ta ka itilize teknoloji a pou l bay pèp la manje, antanke yon peyi soudevlope? Èske l pa ta ka itilize teknoloji? Leta li menm, se responsablite Leta, paske jan w sot di l lan, anndan lekòl yo, kisa yo fè anndan lekòl la? Èske teknoloji an rive nan lekòl Leta yo? Paske se Leta ki bay le ton. Menm jan w wè nan lise yo, paske lè lekòl Leta yo, yo striktire, teknoloji ap avanse, ebyen, prive a tou li menm li pral konnen li gen relevans, e pou li mete l nan menm nivo a Leta. Ò, men se diferan ann Ayiti, donk on dirè ke lekòl prive yo plis òganize ke lekòl Leta yo. Donk, wi, se responsablite Leta, egzakteman, pou ke li pran responsablite li, pou l pèmèt aske teknoloji a rive sou popilasyon an. Anplis, gon yon ti avanse m t ap fè sou yon kesyon ke w te poze talè a. Pa rapò a teknoloji an, donk yon moun ka rete ann Ayiti pou fè yon operasyon Etazini. M panse, mwen raple mwen nan yon entèvyou, m te tande Martelly, ansyen prezidan, èks prezidan ayisyen an, prezidan Martelly, te pale de yon lopital ke y ap mete sou pye. Sa vle di, tèlman teknoloji an, yo te vle yon kote ke moun nan ka ann Ayiti, men pa kont, yo kapab gon, yo mete yon doktè ayisyen, men yo gon yon tablo dafichaj kote ke yon medsen oubyen yon lopital aletranje ap bay tout esplikasyon. Sa vle di, pa rapò a teknoloji an, li kapab rann lavi an yon ti parèt, kòmsi parèt pi fasil, oudimwens, ou kapab pi sove yon vi. Donk, olye ke w ta travèse Etazini pou al fè yon operasyon, men via avèk teknoloji an, ou anndan lopital ann Ayiti, ebyen, gen yon medsen aletranje ki akonpanye yon medsen ayisyen k ap bay esplikasyon, ebyen, l ap fè operasyon an. Donk, m panse ke Leta dwe anbrase totalman teknoloji an o byennèt kominote a. Paske, jan nou toujou di l, se Leta ki pou fè premye aksyon, paske li menm, se li menm ki responsab. E li ki responsab bon fonksyònman sosyete a. M panse se egzakteman sa. Donk atravè lekòl yo, jan l te di an, atravè agrikilti tou pa rapò avèk de aparèy mekanik, sa va vin pèmèt ke ou kapab, paske peyi ki pwodui plis yo, se teknoloji a ki rann yo pwodui plis. Paske lè w gen yon sosyete ki sivilize, ebyen w ap vin rann ke tout bagay fasil. M panse yo nan venteyenyèm syèk sa, Se sa, nou pa kapab ap, agrikiltè nou yo pa kab itilize pikwa toujou. Donk fòk gen de aparèy mekanik ki kapab vire tè a, bwase tè a, an menm tan tou, tou plante l. M panse ke Leta gen yon pakèt posiblite pa rapò avèk teknoloji an pou pèmèt aske vi an vin parèt pi fasil nan men Leta. Donk, lè n gade nou wè prive a, sektè prive a ann Ayiti, li plis òganize teknolojikman ke Leta. Donk, m panse ke Leta gen responsablite l, e jan n di l lan, mesye, donk m pa konnen si nou gen lòt avanse n ap fè sou sa, men mwen menm, an gwo, se petèt se responsablite Leta pou ke li bay le ton nan administrasyon piblik yo, nan lekòl Leta, nan lopital Leta, nan inivèsite Leta, nan agrikilti, alò tout lansanm de ministè yo, pou ke nou kapab gon yon teknoloji. E anplis tou, gon bagay ki enteresan ke m te vle di tou, e jan n t ap pale talè a sou fòm ke yo itilize rezo sosyo yo. Sa vle di ke Mwen menm m panse sa yo rele palman, nou toujou nan leta, li ta dwe gen yon lwa ki sòti pou di men ki fòm, men ki kòman ou kapab itilize rezo sosyal yo. Donk o byennèt kominote a. Men e pa itilize l pou detwi kominote a, men sa vle di tout sa yo se leta ki angaje yo, se leta ki òganize sosyete a. Alò an gwo se leta ki òganize sosyete a ki pou bay sosyete a ton kòman l dwe fonksyone. Ya, e se kòman leta li menm li ka mennen enfliyans li sou popilasyon an pou yo pi byen itilize teknoloji a? Kòman leta ta dwe fè sa? Alò nou konnen leta se yon enstitisyon, e pi gwo enstitisyon nan peyi a, e se li ki modèl la tou. E egzakteman m wè leta li ta dwe kòmanse itilize teknoloji a depi nan agrikilti, nan pwodiksyon nasyonal la. Pa egzanp, n ap wè an Repiblik Dominikèn, kote ke mesye yo itilize yon seri de dwòn kounye a la e pou awoze jaden yo, e pou mete yon seri de remèd pou lè gen epidemi, pou pa afekte rekòt yo, tou sa. Yon ansanm de aparèy teknolojik e elektwonik ke moun yo itilize nan agrikilti a. E nou menm, Leta tou, li ta dwe kòmanse l konsa, li te ka byen pwofite de sa. E lòt bagay, nou wè ke popilasyon ayisyèn nan gon yon jenès, konbyen m kwè, si m pa twonpe m, 95 pousan, La, 60, 65 pousan, 65 pousan jenès, popilasyon an jèn, e yo chome, yo pa gen travay, n ap gade an Repiblik Dominikèn, kote ke moun nan, jèn nan gen dwa rete lakay li, li fon chèn YouTube, e YouTube, li pale sou li, epi li chwazi prezante tèm li vle ou on bagay ki ann akò avèk kominote kote l ap viv la, e nan kèlkeswa domèn li santi l bon an. Alò se tout yon privilèj, vwazen an li menm an Repiblik Dominikèn, yo mete estrikti an plas. Premyeman, e pou yo fè li, yo konnen atravè enèji, e kouran, li p ap ka mache. Si pa gen bon entènèt, konpayi yo pa fò, yo gentan konnen sa pral sèvi yon gwo feblès. Ki diferan nou menm ann Ayiti ke pèp la, otorite nou yo, yo menm, yo pa janm fè diskou sou sa, yo pa janm pale sou sa. Vwalaske YouTube la te ka, jenès la te ka itilize l kòm yon fon danplwa. Yo te gen dwa itilize l pou yo fè yon pakèt travay, men pa gen okenn otorite k pale de sa. E si nou di, kisa konstitisyon an di de teknoloji? M pa wè l, menm si alepòk li te ekri a, yo potko gen teknoloji, men e pou sa nou peye lè lejislatè, pou sa nou peye yo pou yo fè refòm, pou yo netwaye, pou yo gade kote pou yo fè chanjman. Yo pa janm fè sa. Sa vle di yo plis goumen antre yo, e yo pa, Leta li menm li pa byen itilize teknoloji a. Dezòganize. Ya. E talè a, Lafaye di yon bagay ki atire atansyon m. E li di ke se, li ta sanble ke se pèp ayisyen ki pi mal itilize rezo sosyo yo. Bon, pratikman, n ap viv nan yon mond, nou wè ke chak peyi soudevlope yo, yo gen karakteristik yo, yo gen nivo edikasyon yo. Sa vle di ke si w ale ann Afrik, ou ale ann Amerik, ou ale ann Ewòp, ou ale ann Azi, ou vin nan Karayib la, w ap jwenn, selon nivo edikasyon chak kontinan sa yo, oubyen chak peyi ki nan kontinan sa yo, w ap wè yo itilize YouTube la yon fason diferan. Oudimwen, w ap wè yo itilize rezo sosyo yo yon fason diferan. Oubyen teknoloji a, yo konsevwa l yon fason. Bon, nou menm, antanke yon pèp ki analfabèt, e ke majorite moun k ap itilize teknoloji a ann Ayiti, mwen vle pale de rezo sosyo yo, yo pran li, yo itilize l mal. Kiyès ki gen koupabilite? Se Leta. Paske Leta, kòm nou toujou di, li se avangad la, li la pou l kreye kondisyon pou chak moun k ap viv nan espas pa l la. Si sistèm nan edikatif la, ann di pito si pa gen edikasyon nan yon peyi, si pa gen sansibilizasyon, ebyen moun yo, yo lage aladeriv. Y ap fè sa ke yo vle. Yo p ap pwoteje tèt yo, yo p ap pwoteje tèt lòt moun, menm tèt pitit yo, yo p ap pwoteje. Tout sa ke yo fè, y ap wè se yon bon bagay ke li ye. Kiyès ki ap koupab? Se Leta n ap toujou rann koupab paske Leta se li ki gen responsablite, se li ki bay premye pa e li ki pou fè premye pa. Paske nou pa ann Afrik. Gen de bagay ke Afriken yo y ap lage sou rezo sosyo yo ki terib, menm jan avèk Ayisyen. Menm nan peyi ki avanse yo, yo gen de bagay ke yo lage ki terib ke moun pa ta dwe wè. Sèt, yo fon fason ke pou nasyon yo, pou pèp yo a pwoteje, pa wè l. Men, gen de bagay Ayisyen ap fè, se aletranje yo kopye yo. Se pa Ayisyen tipikman ki fè yo, se etranje yo wè ki fè l, yo fè l. E si n ap pran egzanp, politikman palan, gade kidnapin nan. Kidnapin nan se pa lakay nou l kòmanse. Se aleksteryè l sòti. Lè n ap gade rezo sosyo yo, y ap, Ayisyen ap pran yon seri de aksyon negatif. Ebyen, yo menm tou, ki mal entansyone, kèlke Ayisyen ki mal entansyone, ke Leta pa kreye kondisyon pou yo, ebyen, yo pran zam, yo di yo pral kidnape moun. Paske se sou rezo sosyo yo, anpil Ayisyen kopye. Alò, n ap di konsa ke pwoblèm nan, se yon pwoblèm dedikasyon. Se ke Leta pa asime responsabilite li, lefèt ke Leta pa asime responsabilite li, li rann pèp la ale a la deriv. An tèm de agrikilti, si pa egzanp, depi nan lekòl teknoloji a pa pase, e pa lè l rive nan agrikilti li pral pase. Paske si w vle yon timoun manipile. Men pa bliye nou te pale de Leta, kòman l te ka itilize l, paske Leta la pou l finanse de bank agrikòl. Ou wè sa m di w la, e nan agrikòl li ka fè de pwopozisyon, e menm sitwayen yo tou ki t ap viv nan lòt sosyete, yo kapab, e yo te gen dwa pwopoze Leta sa. Se sa k fè m di nou, nou pa dwe rete sou Leta sèlman. Men, ban m di w, gon kote ou fofile, paske popilasyon nou an, m pa gen pwoblèm lòt peyi fè l, men m pa wè efikasite yo. Se, e poukisa on pèp li menm, li rete sèlman l fokis li pou l kopye sa k pa bon, sa k negatif sèlman? Èske pèp ayisyen pa janm kopye anyen pozitif? Ou di l tèl bagay, l ap veye, l ap fè manifestasyon, l ap boule peyi a, epi lè l kanpe, yo di l non, o non, se konsa yo ka fè l paske lè yo pale dousman, yo pa tande yo. Ebyen, y ap veye yon lòt nasyon, Fransè yo ki fè yon mouvman, woy, men Fransè yo fè l tou, yo kòmanse ap bagay, epi yo rantre, yo kraze pi rèd. Bon, sa k fè lè yon Fransè fè yon avyon, ou pa kouri w fè l tou? Sa k fè lè l fè yon elikoptè, ou pa vin fè l tou? Sa k fè lè l fè yon òdinatè, ou pa fè l tou? Sou se pwen, wi, m dakò ansanm avè w, men pa bliye ke Fransè a, li gen yon nivo edikasyon ke ou pa genyen. Nivo edikasyon li genyen an pèmèt ke li abouti avèk yon teknoloji. Ebyen, se sa m te di w alabaz. Li abouti se sou baz edikasyon. Ann pran pa egzanp, si Leta genyen lise yo kòm enstitisyon, kòm lekòl, nan sistèm edikatif la, timoun yo pa gen laboratwa kote timoun yo pral jwenn teknoloji pou yo ale antre nan laboratwa, pou yo di konsa ke bon, m pral analize plant sa a, m pral analize li, m pral wè kisa m ka fè ansanm avè l. Men Toulner, si w pèmèt mwen avanse, m panse ke m ap avanse sou menm lanse w la, e pou m ka rive kote m bezwen rive a. Se menm, gen yon pakèt nivo wè timoun yo genyen aletranje nan teknoloji an, se depi lekòl. Wi, se sa n ap di, se lekòl li bay. Timoun nan, e pa lè l fini lekòl, li pral aprann, li pral aprann teknoloji a depi nan lekòl. Paske m ap gade, si bagay ka de kidnapin ke n sot site la. Paske teknoloji a bay Leta twòp mwayen pou l kenbe kidnapin. Natirèlman. Twòp, kòmsi m ta di w, E teknoloji a bay twòp posiblite a Leta pou deriv sa yo te ka pran sou yon lòt fòm, men deriv de kidnapin, pran moun, bagay la. Donk m panse pafwa telefòn, yon pakèt mwayen, e sa yo rele telefòn ki gen GPS, sa vle di pa rapò a GPS, gen yon pakèt posiblite pou ke Leta te mete an plas pou pèmèt aske pou bagay kesyon de kidnapin sa pa t bezwen itilize lapolis menm. Donk jounen jodi a, yon pakèt peyi, lè w pran gran peyi yo, ou pa prèske ou konn wè gwo endistri la, ou pa prèske wè moun k ap travay ladan yo. Se de wobo, de bagay mekanik yo mete. Donk, kounye a la, m panse swa Etazini, yo itilize de wobo pou fè sikilasyon. Ou konprann? Yo itilize de wobo pou fè sikilasyon. Sa vle di ke Gon pakèt posiblite teknoloji a bay peyi yo. Si ti peyi ki soudevlope yo, se yon posiblite yo ba w pou devlope. Alò, w ale lwen. Ann pran pa egzanp, isit la an Repiblik Dominikèn, yo enstale de kamera nan lari, nan yon seri de zòn estratejik. Sa vle di ke endividi ki mal entansyone a, li p ap pran chans al komèt yon ak deliktif nan nenpòt kote, paske l konnen gen yon kamera k ap wè l. Depi kote l komèt li a, yo gentan wè l. Men an Ayiti, pa gon kote w pase wè yon kamera, si e pa anndan lakay moun nan. Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di, sa rete. Sa vle di ke, pou teknoloji a, pou byen itilize teknoloji a, pou pwofite de teknoloji a, fòk se depi nan lekòl ou kòmanse anseye timoun yo. Paske se pa lè nèg la fin agwonòm, enjenyè, se lè sa li pral aprann enfòmatik, li pral konnen yon seri de bagay. Non, depi nan lekòl klasik, jiskaske l rive nan inivèsite, li gentan gen yon background nan domèn nan. Ban m di w yon bagay, Wilner, ke m wè lekòl ayisyen pa fè. M panse nan peyi ki plis òganize yo, menm la an Repiblik Dominikèn. Donk depi timoun nan, yo gentan wè kisa timoun nan li menm kote l ka oryante l. Natirèlman. Kisa l ka, kisa l ka fè, nan ki kote l ka voye l. Sa vle di si timoun nan ou wè l avanse nan chimi, ebyen ou tou konnen ke ou pral gon chimis. Ou pral gon chimis, epi gon pakèt lòt bagay, bon la ou kapab boure timoun nan pou pèmèt aske li menm de twa jou la ou gen de moun, paske gon pakèt bagay y ap fè, se pa rapò avèk lekòl la tou ansenye tout bagay. Men li rete avèk atansyon enstitisyon an pou li gade entèlijans chak timoun pou l konn kote l ap oryante l. Lè vin Ayiti, se sa k fè briganday, nèg la konn, ou tande nèg la al nan jeni sivil, se paske li renmen jeni sivil. Se pa paske tou ou ka wè nèg la, kisa nèg la ka fè. Donk se an vèti de kote nèg la, jèn nan oubyen timoun nan, li oryante l, ou menm pou ba l yon direksyon. M panse ke kesyon de. Donk lè w fin wè kapasite timoun nan, donk ou kapab lè sa, paske yon nèg ki enjenyè, donk si w pa gen yon teknoloji ki avanse sou ou, paske de nos jours se sou òdinatè yo konn ba w plan yo, sou òdinatè fò w degaje w. Sa vle di tout nèg kounya la ki pral etidye jeni sivil, donk si w pa gen yon nivo de teknoloji oubyen enfòmatik sou ou, donk ou p ap kapab. M panse idèm pou agwonòm nan tou. Pou m montre w ke kòman teknoloji an li menm li nan, li vasiye, li vast. Sa vle di li nan tout eleman yo. Donk li vin mondyal. On peyi ki pa anbrase la teknoloji, bon m pa wè ki mirak ke sèl Bondye nan syèl la ki ka desann an pèsòn pou peyi sa devlope, donk se pa itilize la teknoloji. M panse ke menm kesyon YouTube la nou wè, donk sa vle di Ayiti tèlman pa tèlman ofri jèn yo de bagay, ebyen si pou nèg la monte yon kont YouTube, l oblije kontakte yon zanmi Sendomeng. Sa vle di ke nou gen tout ansanm de pwoblèm ki makonnen ansanm ki vin fè ke teknoloji an li menm nou pa, li pa rive sou nou vrèman jan l ta dwe rive a. Donk lè w gade gen tèlman radyo ki konplike, ki modèn, ki resan, sa vle di si yon nèg ou pa t gen yon ide de teknoloji ou menm ou radyo w pa ka ouvri. Sa vle di mond lan vin tèlman konplike, mond lan vin tèlman konplike pa rapò ak teknoloji an, sa vle di si ou menm ou pa avanse ladan l, l ap prale kite w. Li prale kite w, e se sa m wè ki anvi rive avèk Ayiti la, teknoloji an gen prèske ale kite nou. Donk, la sa l ap difisil pou nou mesye. M panse ke sa ta dwe rive nan zòrèy otorite yo pou ke yo pran de desizyon, jan Lafaye toujou di, legislatè yo, donk moun ki la pou yo fè lwa yo pou ke nou kapab wè kòman nou kapab avanse sou kesyon sa. Sa se ekstrèmeman enpòtan. Donk, mwen di yon gran mèsi, mesye. M panse kesyon teknoloji a, n ap gen chans swa nan yon lòt deba ankò pou ke nou fè yon avanse sou li, paske li primòdyal, li vrèman enpòtan, e se pa rapò a teknoloji tou ki pral pèmèt aske, donk sa n ap brase ide n ap fè la, ap rive sou tout kwen, sou tout kat kwen peyi a. Donk mwen di mèsi avèk mesye panelis yo, Lafaye, Luckner Lafaye, Bazlè, donk Wilner Bazlè, e n ap salye tout lansanm de moun ki akonpanye nou pou ke nou kapab arive avèk sa, e Joupa Foto, donk ki la avèk nou, k ap pèmèt, k ap transmèt videyo sa, pou pèmèt bèl imaj pou ke nou kapab avanse. Donk, non pa m se Lapè Jafè, nou gen pou nou rewè ankò nan lòt videyo pou nou kontinye pale sou sitiyasyon anndan sosyete a, pou nou revele kèk bagay tou ki dwe revele, pou nou fè Leta konnen tou, men ki wòl li, ki fonksyon li, ki dwa l, ki devwa l avèk sosyete a. Byen, byen ke se sijè a, an fen kont, li parèt tris, men gen de bagay w ap tande, ou pa ka pa ri yo. Pa egzanp, jan teknoloji ap avanse, se yon bagay ki di pou wè yon nèg tèmine etid li, li nan inivèsite, li pa ka manipile yon aparèy elektwonik paske li gen yon teknoloji ki wotman avanse ladan l. E san vou kache, se pa etonan ou gen pou wè gen nèg ki depite, ki senatè a, ki te nan chanm lan. Yo gen laptop la nan men yo, men yo pa konn anyen ladan li. Yo oblije peye yon. Sa tèlman enteresan. Mesye, bon, m panse n ap gen yon lòt videyo pou nou fè yon ti pale sou sa. Paske bagay la tèlman avanse, mesye. Menm teknoloji a, pou manje a la tab, pou manje a la tab, gon fason. Mesye, menm depi, bon, m panse nan lòt videyo, n ap gen chans, paske ou soulve yon pwen la ki ekstrèmman enpòtan, e nou gen pou nou pale de konpòtman e de nivo. Alò, se pou nou montre. Menm telefòn yo tou, gen de telefòn nèg yo pa ka manye nan palman. Menm nan palman yo. Wi, w ap ka teni kont ke nèg sa yo, yo gen aksè e pou yo vwayaje a leksteryè, kote ke gon seri de pòt, e pou ouvri li, fòk ou itilize yon bouton pou peze pou ouvri l, epi, e, ou di mwen, e menm yon asansè pou pran, lè w pran mach eskalye mekanik, kòman yo di sa? Eskalye woulant, eskalye woulant, w ap wè nèg sa yo, e lè yo chita nan chanm lan, y ap pale fransè yo, jan yo vle, gwo vès sou yo, pandansetan, kou yo rive aleksteryè, yo frape pòt e pou yo antre, men tèlman gen sistèm elektwonik, nèg yo pa konn kisa pou yo fè, yo pi mal pase yon abitan ki pa ko menm janm wè yon telefòn. Bagay sa yo, yo grav, nou wè ke mesye yo, Leta gen anpil responsablite, Leta gen anpil bagay pou l fè de fason aske pou retire nou nan fè nwa sa a. Mesye. Ya, alò pou nou, pou n ka konprann reyalite ke aktyèlman la a n ap viv e nan mond lan kote ke teknoloji a se li ki prime e ke tout moun bezwen fè efò pou yo mete yo ajou de fason aske pou yo pa an reta e pou nou menm tou nou pa an reta paske san teknoloji a gen de bagay nou p ap kapab fè paske m sonje ke gen yon emisyon m t ap tande nan yon radyo an Ayiti. Mesye yo nan otèl pou yo ale. Nan otèl pou yo ale a, nèg yo, yo pran asansè, asansè monte avèk yo, yo pa ka desann, asansè desann ansanm avèk yo, yo pa gen pòt de sòti, yo pa konn sa ke pou yo fè. Gen nèg ki fè nenpòt inèdtan ap monte asansè, desann asansè, asansè ap monte avè yo, ki sa k pase? Gras a yon teknoloji, nèg yo, yo tèlman an reta, menm yon asansè ke. Epitou, silvouplè, de moun ki di konsa ke y ap panse pou pèp la, y ap travay pou pèp la, menm yon asansè anndan yon otèl, yo pa ka manipile. M panse ke videyo sa a, se pa san rezon ke nou fè li, e ke anpil moun pral aprann, epitou l ap rive nan zòrèy moun ki responsab yo, de fason aske pou Leta kapab travay, de fason aske pou bay peyi a yon chans, de fason aske pou timoun yo ka aprann depi nan primè a manipile yon òdinatè oubyen yon laptop, de fason aske lè yo rive nan yon laj, lè yo parèt nan yon lekòl, pou yo wè sa se yon jwèt pou li ye pou yo, pou yo pa etone, pou yo pa santi yo leze. Menm lè sa etidyan k ap vin etidye isit an Repiblik Dominikèn yo, paske lè w vini, gen yon egzamen y ap ba w fè, se yon òdinatè y ap mete w devan ou, epi tou pou fè egzamen an, yon egzamen sikoloji. Si w pa konn anyen nan òdinatè, sa vle di ke oblije se konkou ou pral mande, se èd ou pral mande, ki yon wonte a sèt epòk ke nou ap viv la. E m panse ke se efò sa yo ke nou bezwen fè pou nou itilize teknoloji nan edikasyon nou de fason aske pou nou kapab yon pèp ki meyè demen si Dye vle. Mèsi, se Wilner Baz. Ok, n ap di mèsi avèk tout moun ki gen opòtinite ki pral wè videyo sa yo. N ap mande w videyo sa a, pataje l pou nou, like li, epi tou fè kòmantè de fason aske pou kapab ede nou. Paske se sèl fason ou ka ede nou, lè ke w pataje videyo a, ou like li, epi tou fè kòmantè. E m espere nan yon pwochèn videyo n ap wè, e n ap gen lòt tèm n ap vini avèk yo de fason aske n ap kapab debat ansanm nan deba de la diaspora haïtienne. Se te Wilner Bazler, mèsi ankò yon fwa de plis. Alò, nou kapab remake kòman m apri nan entèvansyon toulède mesye yo. E se pa fòt nou, nou oblije ri, fòk nou ri pou nou retire estrès, paske si nou rete konsantre nan pwoblèm peyi a, e kòm ou kapab wè, nou ka mouri tou jèn e san ke nou pa itil peyi nou. Alò, si m byen konprann, e m sonje, m t ap tande efektivman emisyon sa nan radyo kote ke nèg yo fè, yo pase tout tan reyinyon, m tande yo te pèdi, yo te an reta. Se pa ke yo fè plis ke 2 zèdtan ap monte desann nan asansè, e ou wè sa m di w la, e m tande e gwoup Altènativ Konsansyèl oubyen San Konsyans, Altènativ San Konsyans oubyen, a wè, Altènativ San Konsyans lan, yo rete yo fèmen anndan e asansè yo. Men ou konn sa m ap di? M di, gade jan de moun nou chwazi kòmsi pou al senatè nou, pou al dirije nou, oubyen pou al fè lwa pou nou, fè refòm. Moun ou vote kòm senatè, depite yo, ou konn fonksyon yo? Se chita nan liv sa w wè w ekri a, ou rele l konstitisyon an, e lwa peyi w yo ki fè l fonksyone a, yo revize yo a pèmanans. Paske ou wè jan y ap defann Leta, yo di Sena a fonksyone a pèmanans lan, se pou rezon sa. Depi yon bagay gen move sant, li pa t byen fèt, ou la pou chanje l, pou netwaye l. Ebyen nèg sa yo pa fè lòt anyen. Kòman senatè sa yo ta pral pale de teknoloji si nèg la pa konn kòman pou l menm ouvri, peze yon bouton pou l desann yon asansè, pou l konn nan ki etaj li prale pou l desann li. Li pito fè yon jounen nan yon asansè l ap swe. Kòm yo ka yo klimatize li, li pito fè tout jounen an ap swe anndan asansè a. Alò nou di Leta, Leta ayisyen an vrèman, oswa otorite nou genyen yo, sitou pou 51yèm lejislati a, se yon pakèt fatra yo ye. Eskize m ekspresyon an, mwen m oblije di, se yon pakèt fatra li ye, yo ye pa rapò avèk vwazen nou an. E n ap sezi wè sa sou souzestimasyon nou, jan nou souzestime konpatriyòt nou yo k ap viv an Repiblik Dominikèn, e pou lè nou fè la, nou fè yon kout pye, nou ka di se salon avèk chanm La Repiblik Dominikèn ye, n ap sezi wè lè nou rive, epi pou nou pa ka fonksyone a anyen, paske nou menm nou pa t prevwa anyen, se sèlman goumen antre nou, fè gwo kòlèt, mwen menm, fè gwo kòlèt, sa, yo pa gen lòt anyen pou yo ta fè pou nou non, de twa radyo modèl pou yo pote ba nou, epi mete n devan pèp la pou nou ouvri yo. Mèsi tout moun, e se la nou mete fen nan videyo a. Alò gen bagay ou fè ri wi mesye. Nou pa ka pa ri. Men yon kesyon m ta pral poze nou mesye avan nou ale, m pa konnen si aprè n a reponn li dèyè kamera. Nan tout prezidan ki pase an Ayiti yo, kiyès ki prezidan ki pi lèd? Boniface. E Boniface yo di ki pi lèd. Yo di. Wi, yo di se Boniface. Yo di ki pi lèd. Men Boniface pa te yon prezidan, kòm m ta di w, ki te eli konstitisyonèl. Non. Ou konprann? Nèg ki pi lèd yo, mesye, se nèg ki pase konstitisyonèlman nan peyi a, ki pa regle anyen, e yo k pral pi lèd. Wi. Ya, kounye a la nou pral fè yo lèd, lè nou fin reyini nou, epi n ap pot de twa radyo bay nèg yo, nou di yo byen modèl, epi ouvri sa. Mesye dam, ouvri sa epi w pa ka senatè. Mèsi tout moun, mèsi tout moun, e kontinye abòne avèk emisyon an, Débat de la diaspora haïtienne. Nou la pou nou sèvi nou, sipòte nou avèk anpil like, e pataje, kòmante. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.